Hello mes amours, kòman nou ye? Sa fè lontan wi nou pa tande aktris pa nou an ki se Vava. Donk mwen antre lakay nou jodi an ki se 2 me an. Donk yè ki te premye me, mwen te prepare yon legim lakay mwen. Mwen di poukwa pa m pa ba nou yon legim? Hein? Paske nou gen lontan nou pa tande m e nou ekri m, nou rele m, nou pale avè m sou Instagram, sou TikTok. Nou toujou ap di, apa m pa tande w, apa m pa tande w. Ebyen, mwen la. Sof ke m gen de bagay ke m ap regle, mwen pa twò aktif sou rezo a. Donk guys, m ap envite nou, ou menm ki poko abòne, ki fèk tonbe sou paj lan, abòne. Ou menm ki pa gentan abòne deja, pataje videyo sa paske l ap bèl anpil. Sa se legim yo ke mwen pral fè a avèk yon vyann bèf ke mwen te gentan lave, mwen mete sitwon ladan pou m ka al byen lave l, asezone l avèk sitwon. Guys, e jan nou wè a, mwen prije sitwon yo pou l ka gen bon gou, epi m koupe vyann nan paske m te twouve ke moso yo te twò gwo. Lè moso yo gwo konsa, yo jis kòmsi anndan yo, epis pa antre vre, se sa fè m koupe yo an de, pou epis ka antre anndan yo. La m gentan mete epis ladan. M fin netwaye la sitwon, m lave l, epi m mete epis ladan. Sa se yon epis ke m fè lakay mwen. M konn prepare epis, guys, ou menm ki vle epis, ki bezwen epis ayisyen, ou ka kontakte m sou Instagram oubyen sou TikTok. M ap prepare bon jan epis pou ou, pou m vann ou. Sa se yon ti rancho ke m mete ladan, sòs anglèz ke m pral ajoute tou. Epi m te mete moutarde. Donk pou vyann nan ka gen yon bon gou, mwen mete tout bagay sa yo paske mwen pa p mete anpil magi. Mwen prije yon bò sitwon ladan tou pou l ka gen sitwon, paske pou mwen, vyann san sitwon pa vyann. Mwen renmen lè vyann mwen gen sitwon. Se jis yon fason m montre w pou m di w mwen renmen lè vyann mwen gen asid. Sa se yon vyann kochon ke m te netwaye depi tan dat. Donk m potko fè legim avè l. Epi m pral ajoute l nan vyann bèf la tou pou m ka mete yo bouyi ansanm, guys. Late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Nou wè ke m ajoute sitwon an nan dlo a, sa se dlo ke mwen pral mete fèy epina avèk. kreson yo, paske mwen renmen lè e kòmsi fwi mwen avèk legim mwen lave nan sitwon, sa pèmèt ke anpil bakteri sòti ladan, daprè sa yo di. Donk se sa k fè m toujou mete sitwon nan dlo ke m ap lave fwi oubyen legim yo. Sitou legim yo, paske legim yo, ou konnen pafwa yo konn gen ti bèt ladan yo, yo konn gen yon seri de bagay, ou menm lè w fin netwaye yo, byen lave yo, byen ke legim sa pa gen anpil netwayaj, donk ou byen lave yo, epi ou mete yo tranpe nan dlo sitwon ki ap fè yo retire tout bakteri ke yo te ka genyen ladan. The days I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. La guys, kòm nou ka wè l, m ap ajoute myèl ton mwen avèk berejèn mwen, kawòt mwen, epi chou vyolèt la ke mwen te montre nou an, ke mwen te gentan rache epi byen lave. Li menm tou, mwen pral ajoute l, lè m fin ajoute sa yo, m ap mete sa yo anba. M jis mete sa yo anba paske m panse ke militon an pi di ke chou an. Se sa k fè m mete militon an an premye, mete berejèn nan an dezyèm, epi m mete kawòt lan sou kote pou lè m bezwen pou m ka jis pran lè l fin kuit li menm, paske li pa mal pou kuit. Sa se chou a ke m ap ajoute. M ajoute chou an. Donk, lè m fin ajoute chou an la, mwen wè chodyè a twò plen, m oblije pa ka ajoute epina la avèk kreson an. La, m fin ajoute l, epi m ap jis kouvri l. M ap tann li fè yon ti bouyi pou l ka desann. Apre sa, m ap ajoute epina avèk kreson an ladan. Sa se yon kokoye ke m te achte pou m te met ladan, paske mwen renmen vrèman lè kokoye m yo natirèl nan manje, e m renmen fè manje ak kokoye, kontrèman a anpil moun ki pa vrèman ajoute kokoye lè y ap fè manje. Men mwen menm, mwen renmen ajoute kokoye paske m twouve ke kokoye an ba l yon bon gou, kokoye a fè manje a lejè. Donk sa n ap gade sou kote an la, se yon pwa kongo ki te glase, mwen mete l tranpe nan dlo pou l ka deglase, paske se avè l mwen pral fè diri kole m nan. Se diri kole m ap fè ak pwa kongo epi legim. Byen ke m renmen fè diri a sòs pwa anpil, but jodi a m fè diri kole. Paske diri kole an, m renmen l pafwa, sitou lè m ap fè legim. Men diri a sòs pwa a tou, m renmen ni nan legim, ni lè m ap fè sòs. Diri a sòs pwa se manje prefere m. Diri a sòs pwa, legim, bon, se manje prefere tout Ayisyen, daprè sa m aprann. Paske tout Ayisyen toujou di yo renmen diri a sòs pwa. M ap ajoute lwil mwen la pou m al fè diri an. Jodi a m te gentan nan dife. M ajoute yon ti tak lwil, paske anpil lwil pa bon pou sante, daprè sa medsen yo di. E mwen menm, mwen toujou ap aplike sa medsen yo di, m pa mete anpil lwil nan manje, m mete yon ti tak lwil tou piti, paske m pa vle malad, paske maladi pa bon, sitou Etazini, lè w malad, franchman, e kòmsi ou te mouri, paske lè w malad, ou pa vrèman jwenn moun ki pou sipòte w nan kay lè w malad, tout moun oblije ap chèche lavi, pa gen moun ki gen tan. M ajoute yon ti andui ladan, yon vyann kochon sale ladan. Guys, m ap fè nou konnen ke mwen vann vyann kochon sale tou. Ou menm ki bezwen bon vyann kochon sale, tankou vyann kochon ayisyen ke nou konn ap achte nan market e nan mache yo Ayiti, nou ka kontakte m, paske m vann vyann kochon sale. M pa met anpil, paske m pa vle twòp vyann kochon nan manje a. M gentan ap mete vyann kochon deja nan legim nan. Donk, m ajoute pwa a avan. Sa k fè mwen ajoute pwa kongo m nan avan, se paske m pa vle legim, m pa vle epis mwen an boule. Donk, m pral ajoute epis lan jis apre ke mwen pwa a vrèman, li pa gen dlo ladan, l ap fri nan lwil lan. Se kounye a m ajoute epis lan, paske epis lan la, li p ap boule, pwa a gentan vrèman fri, epi epis lan li menm li pral fri ansanm avèk pwa, li pral fin fri avèk pwa a. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Manje a, ou gen dwa mete tout bagay ladan, yon lòt menm fè l byen senp, epi pa l la pi gou ke pa w la. Donk la, mwen mete yon ti pèsi mare, yon ti piman pike avèk yon ti piman dous ki genyen jiwòf ladan. Mwen tou mete li nan pwa a k ap fri an. Apre sa, m ap ajoute dlo kokoye m nan. Sa se dlo kokoye a ke m ap ajoute nan pwa a, m tou ajoute li. Gen moun mwen k ap fè manje, yo konn mete jis lè manje a pral sèch. Bon, m pa konn poukisa. Mwen menm, m renmen ajoute l la. Kote ou wè m ajoute l la nan pwa a, yon fason ke pou l ka byen bouyi nan dlo a, pou l ka kwit. Wè, m mete dlo epis mwen, epi m mete yon ti grenn magi tou piti. M pa mete gwo magi, m mete yon ti magi tou piti pou l ka gen yon ti gou tou piti, paske se pa magi an vrèman ki fè manje a gou, se konn fè manje ki fè manje gou. Mwen menm, m ka di nou sa, guys, mwen gen 10 dwèt mwen e m konn fè manje. La, mwen ajoute yon poud bazilik la ladan. Mwen renmen poud bazilik menm lè m ap fè manje. Men mwen mete kokoma paske mwen vle ke manje a gen yon ti koulè jòn, ou wè li. Diri m nan pral gen yon koulè jòn paske mwen mete kokoma ladan. Sa se yon ekrevis ke mwen te achte pou m ka mete nan legim nan. M ap panse, èske m mèt mete l nan legim nan oubyen nan diri a? Donk, m panse ke m pral fè chwa a lè mwen fin netwaye l, mwen fin prepare l, epi m ap wè nan kisa m dwe mete l. M ap retire jan w wè a, yo te fèt avèk tout ke, m ap retire ke yo, epi m pase sitwon ladan byen pase, m pa met sèl, paske mwen pa vle ke li gen gou sale. Bagay sa yo yo menm, yo pa mal gou sale. Lè diri m nan gentan bouyi, m ap brase l, epi m ap goute l pou m wè ki gou li genyen, si li gentan gen bon gou. Apre sa, m pral lave diri m pou mwen mete l ladan. Se sa. Li m pa fè anpil diri, paske pa gen anpil moun lakay la, se mezi nou twa. Donk mwen fè yon ti diri tou piti, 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 piti. Mwen renmen lè diri a grennen, se sa k fè m met anpil diri nan dlo a, pou l ka fè yon gwo chodyè tou, pou nou ka jwenn pou n manje pandan yon semèn. Paske m pa renmen kòmsi plede fè manje chak jou, chak jou, chak jou. E m pwomèt nou, guys, depi m fè manje, m ap toujou pote resèt manje. Mwen menm, se lè manje a ap bouyi ke m ajoute bè ladan. Kounye a, sa se vyann nan ki gentan fin bon. E legim nan gentan fin bon nan vyann nan. Legim nan, m dedrese l deja, mwen mete l apa, mwen mete yon ti lwil nan vyann nan pou m ka ba l koulè. Epi legim nan li menm, m pral pile li. Byen ke m pa t montre nou pati kote ke mwen te mete fèy epina avèk kreson yo, but m te mete l, jan m te di nou an, m te ajoute l apre. Sa, m mete yon ti pat tomat nan vyann nan pou l ka gen koulè, paske nou wè vyann nan parèt nwè, se paske chou an vyolèt, kòmsi li tou detenn nan vyann nan tou, li fè vyann nan vin parèt yon jan vyolèt. Donk, sa se yon ti ragou ke m mete nan vyann nan tou. Avèk pat tomat lan, m ajoute ladan pou l ka gen plis koulè, pou l ka bay legim nan bèl koulè. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Sa se ji kokoye m nan ke m ajoute la, guys. Sa se ji kokoye m nan ke m ajoute epi mwen mete yon ti magi tou piti paske m pa vle manje a gen anpil sèl. Kòm nou ka wè, m poko ajoute sèl vrèman paske epis yo te gentan marine avèk bagay ki gen sèl. M pa vle ke al ajoute sèl epi pou l sale paske mwen pa ka manje anpil sèl. Na va eskize m guys si nou wè m pale anpil nan videyo a. Donk sa se yon pwa tann ke m te achte tou pou m te ka mete nan legim nan. M ajoute pwa tann nan se paske m renmen lè gen pwa tann tou nan legim nan. Se kòmsi se yon legim m ap fè, tankou jan yo rele l la, se yon legim ki gen tout bagay ladan. Ou konprann? Li gen pwa tann, li gen chou, li gen militon, li gen kawòt, li gen epina, li gen kreson. Menm jan tou li pral gen pwa tann ladan ki fè yon gran legim. Konprann? Sa se legim limena. E pa tout moun non ki ka fè legim sa, paske e pa tout moun ki konn pwa tann nan pou yo met nan legim. Donk ou ka mete l nan legim ou alèz, li p ap ba l okenn gou move e li bon tou. Sa se zonyon avèk piman dous ke m ap rache tou. Tout sa yo m pral ajoute nan legim nan paske se yon legim m ap fè. Legim mwen sipoze gen tout bagay ki gen rapò avèk legim. Depi se legim, tout sa ki gen rapò a legim, m sipoze met tout ladan. Yeah, I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Nou wè kote ke m ajoute zonyon avèk piman dous ke m t ap rache a, mwen ajoute l nan ekrevis lan ke m ap prepare a. Sa k fè m pa tou ajoute l nan legim nan, se paske m pral ajoute ekrevis la nan legim nan tou, epi m di poukwa pa m pa ajoute l nan ekrevis la pito. Epi m jis fè sa, but ou menm menm ou ka ajoute l kote w vle. La a, mwen pral vide ekrevis lan nan legim nan ki prèske pou fini an. Jan nou wè legim nan ye la, l prèske fini. Paske m pa renmen lè legim nan twò sèk, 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 sèk. Lè l twò sèk konsa, w ap manje la, w manje kòmsi lè l rete nan de men, li vin kòmsi di. Ou oblije byen chofe l pou l ka on jan molas. Donk mwen menm mwen kite legim mwen toujou avèk yon ti dlo pou l on ti jan pi mou, epi pou m ka manje l tou, lè sa m pi renmen l. All I need are some better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Better days, I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Diri m nan kwit, guys, diri m nan gentan kwit. Kòm nou ka wè l, diri m nan gen yon koulè jòn. Se paske mwen te ajoute koukouma a ladan, li ba l yon koulè jòn. Donk mwen menm mwen renmen koulè jòn nan. Epi koukouma tou bon anpil, anpil, anpil pou lasante. Tout sa k bon pou lasante mwen menm mwen renmen itilize yo. Depi yo pa anmè, depi yo pa pike anpil, m ap itilize tout sa ki bon pou lasante. Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Sa se pla manje pa m wi ke m retire la. Sa se pla manje pa m ke m retire. M pa manje anpil timoun, nou ka wè sa. Yon ti kal tou piti. E m pa pral pran ankò non, m pa fèmen kamera pou m al pran ankò. Nou wè vizaj lan? Vizaj lan gwo, nen an gwo, machwè a gwo, tèlman m vin gwosi. M genlè manje twòp. Sa fè m vin gwosi. Bon, m pral rele sou kò a, m pral fè dayèt wi. M ap tann vakans lan rive pou m ka fè dayèt, pou m ka vin seksi, paske gwosè sa a pa bon pou mwen. Tout moun ap plede di m gwo e m wè sa tou. Oh, manje a tèlman gou, guys. Manje a tèlman gou. E legim, nou ka wè sa, m fè anpil vlog legim. Legim se bagay ke m renmen. M renmen legim. M renmen manje legim. Se sa k fè m toujou ap fè legim. Depi m gen tan, se legim mwen fè, guys.